Gade, mwen pale avè w deja. Wè, si se mwen menm ou kite pran rad ou voye deyò, se avèk kalòt kout pwen m ap pran w. M ap fè w bat mwen bò isi a. Manman, si gen yon bagay ki pase antre nou, poukisa se konsa l oblije rezoud? Kounye a, li fè 11è diswa, w ap di pou m mete m deyò. Anplis gen yon lapli deyò a. Men, manman, kisa m fè ki pa bon? Gade Liline, kit ou te fè byen oswa w te fè mal, jodi a se deyò mwen di w mete w. Ou pa gen konsyans? Nen w frèt anpil! Se pa pou dat m ap di w mete w deyò anndan kay sa a pou m viv ansanm avèk mari m. Franchman, ou enpeche m viv! Manman, mwen se san w. Sa vle di, jis pou yon bòpè w ap voye m jete konsa? Franchman, m pa ka kwè sa. Mwen ba ou kalòt sa a pou w respekte m. Jodi a m pa bezwen konn kote ou prale. Apati de jodi a, lyen manman ak pitit koupe pou nou. Demwazèl sa a madan Jakòb sot bay kalòt lan, li rele Liline. M anvi poze w yon ti kesyon. Kòman w t ap konprann pou w gen manman w w ap viv nan kay ansanm avèk li, akoz de yon bòpè, li deside mete w deyò? Ebyen se egzakteman sa ki rive Liline la. Manman an jije ke Liline enpeche l viv ansanm avèk bòpè a nan kay la. Liline enpeche l viv ansanm avèk mari l nan kay la. Manman an deside pou l mete Liline deyò. Malgre tout siplikasyon, malgre Liline t ap kriye, men manman an pa t gen kenn kè sansib pou l te di Liline li mèt rete nan kay la. Liline ki soti nan vant li, Liline ki se pitit li, pwòp pitit pa l menm. Ebyen li te deside mete Liline deyò malgre tout siplikasyon Liline t ap fè l. Ebyen nou pral wè nan feyton sa a kòman ou pa dwe fè moun konfyans, kòman ou pa dwe livre moun kè w nenpòt kòman. Imedyatman yon moun konnen ke ou fè l konfyans, li gen posiblite pou l brize konfyans sa a. Nan videyo sa a nou menm nou fè reyaksyon sou feyton sa a ki rele San Konsyans. Ou bezwen gade tout feyton an, li trè senp. W ap jis monte sou YouTube, w ap klike sou chanèl Bon Dwèt Comic Studio Pro a, se la w ap jwenn epizòd la konplè. E la a nou menm, nou fè reyaksyon aprè w fin gade epizòd la pou vin pale ansanm avèk nou, pou di nou kisa w konprann de epizòd la. An nou gade pou nou wè kòman Liline t ap sipliye manman l, men manman l li menm li te gen kè di, li pa t janm vle tande Liline k ap pale. Ann tande pou nou wè. Gade, Liline, fout ou deyò. Manmi cheri, fanm chè m nan, fanm ki batay ansanm avèk lavi pou mwen an, pou mete m deyò. Manman, men l ap fè lapli deyò a wi manman. Liline, lapli pa lapli, mwen fini avèk sa m di a. Gade w pa k fè menm 10 minit devan m nan la ankò. Epi oke manman, kòm se konsa, m ap soti. Se lavi a k deside l konsa. M ap soti. Jan nou sot tande l, jan nou sot wè l lan, apre anpil siplikasyon, manman Liline deside pou l fout Liline deyò. Ebyen, Liline pa t fè tèt di vre, Liline te deside soti. Liline al pran rad li pou l ka kite kay la pou madan Jakòb. Ebyen, nou pral al wè kisa ki pral al rive madan Jakòb. Kòman w ka konprann pou w gen pwòp pitit ou, pou w mete l deyò? Ebyen, Liline vini, li di madan Jakòb konsa, ou gen pou w regrèt mwen. Madan Jakòb te trete Liline de engra. Li te trete Liline de san konsyans. Liline pa t gen dwa pou Liline te di l ke l ap regrèt li. Ebyen se nan konsa, Liline soti nan kay la. Nou pral al gade nan lari a kòman Liline t ap kriye, kòman Liline t ap plenyen akoz de manman l ki te mete l deyò. Ann al gade sa ansanm. Bon kisa mwen fè manman m? Depi mwen gen 16 an l ap takimen m konsa. Gade gwosè yon lapli nan nwit sa a. Pou se konsa m ap pase yon move moman. Ki mal m fè m ap penyen? Poukisa? Poukisa se mwen menm k ap Poukisa se mwen menm k ap andire tout mizè sa yo? Franchman m santi m ta tiye tèt mwen men. Ebyen, jan nou wè l la, Liline t ap kriye, Liline te debousole, paske l pa konn kote l ta prale. Ebyen, pandan madan Jakòb li menm li anndan kay la, li kontan, l ap selebre viktwa l ke Liline pa nan kay la ankò, sa vle di Liline vin kite kay la pou li ansanm avèk mari l, li vin lib pou l fè sa l vle. Ebyen, pandan madan Jakòb kontan, l ap di se Liline ki te malediksyon pou li, li pa bezwen pitit ankò, nou pral wè kisa k pral rive madan Jakòb. Pandan madan Jakòb li menm li pral deplase pou l al antre nan chanm li, ebyen gen yon vwa k rele madan Jakòb. Ann tande. Madan Jakòb! Madan Jakòb, ou pa bezwen pè non. Mwen pa vini la a pou m fè w mal. Mwen vini la a pou m aprann ou kisa pou w fè pou w fè byen. M ap di w sa a, ou sot fè yon gwo viktwa la a. Wè kounye a la a, ou pral vin rich kòz ou mete pwoblèm nan deyò. M pral ede w pou w rekipere tout mal yon moun te fè w. M pral ba w anpil lajan. Mwen la avè w jodi a. M ap toujou la avè w e m p ap janm trayi w. Men, se kiyès ou ye? Ki kote ou soti? Ou di m pa bezwen pè, men poukisa m pa ka wè w? Ebyen, jan nou sot tande l la, gen yon vwa ki vin pale ansanm avèk madan Jakòb ki pwomèt li l ap fè l rich paske l mete Liline deyò. Ki vwa vwa sa a ye? Èske madan Jakòb ap tonbe nan tantasyon sa a? Madan Jakòb li menm ki sezi, l ap mande pou vwa a fè l wè l. Vwa a di non, li p ap ka wè l, madan Jakòb pa gen ase fòs pou l ta wè l. Ebyen mezanmi, pandan madan Jakòb ap pale konsa, gen yon lòt vwa ki vin pale ansanm avèk madan Jakòb. Ann tande ankò. Mwen konnen ou pa gen anyen. Epitou, m pa bezwen anyen nan men w. Jis fè m konfyans, epi kite tout bagay nan men m. Madan Jakòb! Madan Jakòb! Bon mezanmi, ki vwa sa ankò? Madan Jakòb, si w fè tout sa yo di w fè yo vre, w ap regrèt wi! Mezanmi, zen an vin melanje. Dezyèm vwa a vin pale ansanm avèk madan Jakòb pou l di madan Jakòb pou l pa okipe sa premye vwa a t ap di l la. Premye vwa a pwomèt madan Jakòb l ap fè l rich, l ap ba l lajan pou madan Jakòb ale anndan chanm li an pou l al gade anba kabann li an, l ap wè yon malèt lajan. Madan Jakòb pa konn kisa pou l fè. E madan Jakòb li menm, li s on moun ki kipid anpil, li oblije al chwazi premye vwa ki di l ap fè l gen lajan an pou l al verifye anba kabann lakay li pou l wè èske l wè lajan an vrèman vre. Ebyen, madan Jakòb deside pa tande vwa ki di l non pou l pa fè sa yo di l la, madan Jakòb deside al anba kabann lakay li pou l al wè èske l ap wè malèt lajan an vre. Kounye a, kesyon n ap poze tèt nou, èske se yon bon chwa madan Jakòb fè? Èske pi devan, chwa sa li menm li pa pral pote gwo konsekans pou madan Jakòb? Madan Jakòb li menm ki pa t konn kisa pou l fè, de vwa yo t ap di l non, pa fè sa, yonn ap di l wi, pou l al dè kòb la, madan Jakòb tèt li cho. Ebyen, mezanmi, nou pral al wè ki chwa madan Jakòb li menm li fè. Si se te ou menm, ki chwa w t ap fè nan ka sa a? Ann gade ansanm avè m. Li pa lòt ke vwa pa m. Fè sa m di w la. Madan Jakòb te deside vire pou l al verifye èske l ap wè malèt lajan an vrèman vre. Kounye a la, poze tèt ou kesyon, èske madan Jakòb ap pran malèt lajan sa a? Dezyèm kesyon, èske w panse aprè madan Jakòb li menm li fin pran malèt lajan sa a, èske w panse bagay yo pral bèl pou madan Jakòb? Twazyèm kesyon m ap poze w, Kisa ki pral al rive Liline pandan Liline nan lari a? Ebyen, epizòd 2 a li menm li deja disponib sou chanèl YouTube Bon Dwèt Comics Studio Pro a. Pou gade l, li trè senp. W ap jis monte sou YouTube, w ap klike Bon Dwèt Comics Studio Pro, w ap jwenn epizòd 2 a ki deja disponib. E pou pi senp, ou ka jis ekri nan ba de rèch. E fout, poze son. Pou pi senp, ou ka jis ekri nan ba de rechèch lan, Sans Konsyans epizòd 2. W ap vin jwenn epizòd lan dirèkteman. A plis, nou di w babay, a la pwochèn pou yon lòt analiz.